Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Si w apèn branche, n ap di w sou chanèl Timoun Meken. Kote ke sou chanèl sa, nou aprann timoun yo bèl bagay, men si w apèn branche chanèl la, n ap di w abòne avèk chanèl la, yon fason pou w resevwa tout videyo nou gen pou nou lage sou chanèl la. Epi silvouplè, kòmante nou pou di n kòman sa ye, epi pataje chanèl la pou nou, yon fason pou ede nou fè travay n ap fè a. Jodi a, klas la vrèman espesyal kote ke nou pral aprann timoun yo yon bèl ti jwèt. Ou menm ki ta renmen bèl jwèt sa, rete branche sou chanèl la. Ok? Timoun Meken, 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 n avanse? Jodi a la, m pral kache m ak ti zanmi mwen. Sou blan ye, m ap pran an grif e an. Ok, ok. Ou pral kache la avèk ti zanmi yo, pa gen pwoblèm. Tout moun pral kache la, depi m la avèk yo, y ap ban mwen yon bèl piman lò. E mwen benefisye piman lò sa, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm sa. Konsa m pa ka fè la. Wè, lè l poze dèyè, li pa janm dèyè apre. Paran yo, nou gen sa pou nou fè, silvouplè. Pa okipe timoun yo k ap di nou konsa ke yo gon bagay pou nou pou yo. Wè, jodi a, m ap di nou pral montre yo yon bon bagay, wè, ki prefere pou nou jwenn avè m, jwèt la epi avè m nan, sa koz klas la kraze, tout timoun yo ale lakay yo, epi answit nou pa gentan fè anyen, anyen, anyen nan klas la. E mezanmi, se timoun yo k ap peye konsekans lan. E ou menm ki w ap peye konsekans lan, mal la se pou ou. Ok, silvouplè, rete branche sou chanèl la yon fason pou w resevwa tout rès videyo nou lage. Yes!